Tris nouvèl, tris nouvèl, tris nouvèl. Nouvèl yo pa bon menm, vrèman pa bon menm. E m panse ke nou bezwen fè yon ti reflechi, nou bezwen travay sou mounite nou. M panse ke nou sispann moun, paske gen de ti bagay k ap fèt nan peyi a, se bagay ki mande a reflechi. Jounen jodi an, yon jèn konsa ki gen tout talan sa, ou konprann, ki se Asap Fresh, e ke pa sèl misye nou pèdi, gen plizyè lòt moun ki pèdi tou, e pami tout moun yo gen yon demwazèl ki konfime, gen yon demwazèl tou ki ladan yo ki pèdi, men m panse ke Asap se yon nèg ki travay anpil pou laj misye genyen an, misye te gentan fè anpil bagay, misye fè anpil hit, ou konprann, misye pote anpil bagay nan, an di nan mizik ayisyèn nan, kote ke nèg sa yo vin a de se de bagay ki make tout yon jenerasyon. Jounen jodi an, gen moun ki rele T-Vice D-shit, gen moun ki di w e m ap abiye an D-shit, tout sa, sa vle di se nèg sa yo ki te vin ansanm avèk stil sa. But, E se konfime, nou pèdi Asap, nou pèdi Asap, nou pèdi Let's Get It, patnè k konn ansanm avèk misye an, e nou pèdi toujou, ou konprann, nou pèdi plizyè lòt moun, e daprè tout enfòmasyon Star 9 genyen, ta sanble ke mesye yo, yo ta mouri nan zòn Klèsin 12, Klèsin 12, epi sa k pi rèd lan, e nèg yo fè anpil tan, daprè lèzondi, bon, èske m sipoze ta sanble ke menm bèt, ou konprann, ta pase prè mò yo, e sa tris, sa tris, sa tris, kòmsi lan kwè de jou an jou peyi a ap degrengole nèt, sa vle di pa gen ankenn moun ki epanye, lontan kèlkeswa bagay ou konn tande ki konn fèt, men yo konn di w sa atis, se respè. Konprann, men jounen jodi an, devan pòt sanble tounen dèyè kay, yo pa gen moun ki gen respè ankò. M pa gen kouraj mwen menm pèsonèlman, mwen menm Star 9 pou m pale de sa, but etan done ke enfòmasyon an se nou pou bay li, se nou ki pou bay enfòmasyon an, konfime an. Gade sa, nou pèdi Asap, nou pèdi Asap. M ap di tout fanmi misye kouraj, manman misye nou konnen kisa l ap, kòman l santi l nan moman la. Anpil fòs, anpil kouraj a tout moun ki te renmen misye, tout zanmi, tout fanmi. Se te mwen menm Olgy from Star 9. M ale. N ap wè m yon lòt fwa. Bye.